Tire sou avyon Texas, ou pa janm wè ayewopò fèmen. Yo tire sou avyon lòt kote, ayewopò pa fèmen pou otan. Epi bon, si yo ka pran Ayatollah Khamenei, kote yo pran l la, yo touye li, yo konn kote tout gang yo ye, se yo k mete yo. Yo gen teknoloji pou yo konn tout bagay sou nou. Pandan m ap pale avè nou la, yo konnen sa m ap fè. Bonjou tout moun, bonjou tout moun. Jodi a se dimanch 9 out 2026, se fèt dè pè o Brezil. Alò tout moun la pou selebre lè pè. Men m dekouvri yon restoran, yon sipè restoran libanè o Brezil, yo rele Pat Kik. Men sa a se delis, se goumè. Se pa nenpòt ki restoran. Alò m pral fè nou wè restoran an e manje yo, e jan yo sèvi bagay yo pou n konprann ke lemonn ap avanse a tout vitès. Nou wè, men koulye a m ap antre kote ki gen manje a, m pa janm wè sa mwen menm. Bagay la tèlman bèl, se mayifik. Gade, gade, gade. Restoran rele Pat Kik. Gade, gade, gade pla yo, gade pla yo jan yo bèl. Gade, m pa janm wè bèl sèvis konsa mwen menm nan vi m. Tout restoran arab m ale, m poko janm al nan youn ki osi goumè. Gade, bèl manje, gade moun, gade moun taboule. Moun taboule jan l bèl. Gade, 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 gade. Gade sèvis moun yo, gade bagay yo. Wè tant yo, nou wè. Bon, tout moun la, y ap pran plezi yo, y ap viv vi yo, yo pa la fè lagè, yo pa la fè de ras, yo pa la fè de koulè. Epi yo pa nan tout bagay. Ke bon, koulye a, m te bezwen tou pwofite pou m di nou ke m wè mesye Maniga, Pierre Maniga ekri yon bagay sou lelit, sou la koulè, sou la milatri. Fò n sispann pale konsa. O Brezil, si l pale konsa, y arete l. Konprann? Fò nou fè de lwa ke lè yon moun pale de ras moun, de sèks moun, preferans seksyèl yon moun, de koulè moun nan, y arete w otomatikman. O Brezil, se konsa sa fèt. M wè ke mesye Idikou tou t ap pale pou sa ayewopò Ayiti a fèmen. Men m pa konn si se paske li mal enfòme oubyen si l pa gen le courage de le dire. Ayewopò Ayiti a fèmen paske se Ameriken ki fèmen l. Se pa okenn afè de gang. Paske yo tire sou avyon Texas, ou pa janm wè ayewopò fèmen. Yo tire sou avyon lòt kote, ayewopò pa fèmen pou otan. Epi bon, si yo ka pran Ayatollah Khamenei, kote yo pran l la, yo touye li, yo konn kote tout gang yo ye, se yo k mete yo. Yo gen teknoloji pou yo konn tout bagay sou nou. Pandan m ap pale avè nou la, yo konnen sa m ap fè, sa m p ap fè, yo konn tout bagay sou mwen. Alò, fò li lè pou n sispann avèk blòf la. Blòf la fèt pou l sispann. Fò nou pale bagay yo klè pou peyi a ka libere. Enben, jodi a, isi a, se fèt dè pè. E nan tout lòt peyi ki fèt dè pè, m swete tout papa bòn fèt. Alò, pa pran nan blòf, pa kite moun kraponnen nou, tout bagay pral fèt jan pou l fèt la, lè pou l fèt la, e peyi yo pral mache. Pa gen pwoblèm. M swete ke yon jou n ka vin vizite isi a tou, pou ka vini manje bon manje. Ok? Alò, bon, m di nou babay, m pral manje, m a pale avè nou yon lòt jou. Bonjou bonswa la fami avèk plezi nou rantre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Nou prale nan depatman latibonit e nap pataje yon voice ansanm avèk ou yon voice ki mande pou tout moun ki abite nan zòn wouj nan komin wouj nan depatman latibonit pou fè anpil pridans e si ou ta kapab fon ti elwanye zòn nan kite bandi yo feraye pou kont yo li tap bon anpil koute sa. Enfòmasyon, Tout moun k ap viv nan twazyèm oubyen nan tou le 6 seksyon komin Machan Desalin, si nou gen frè nou, zanmi nou, papa nou, manman nou ki nan santrevil Machan Desalin, tanpri mande pou yo tire kò yo apati de demen dimanch lan e dènye jou a se lendi. E si moun nan Nyèl tou, tout moun ki Nyèl ou gen moun ou Nyèl, di yo pou yo retire kò yo posib li gen fòt posiblite pou Nyèl. E si nou gen moun nou tou ki nan zòn Jan Deni, nou mande yo pou yo kite zòn sa a. Tanpri, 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 tanpri. Mesaj la se pou moun ki nan Lestè, pou moun ki nan Ti Rivyè Latibonit, patikilyèman nan Jan Deni, e pou moun ki nan zòn kote kokorat 100 ras ap feraye. Donk, tout moun ki nan zòn sa yo, m kwè Machan Desalin ladan l tou, li ta evidan, menm lè w p ap kite zòn nan, men pou w veye. Paske pa bliye, FRG li debake la ak tout batanklan li, epi nèg yo chita la Gonayiv. Eske nèg yo pral pase a laksyon paske gen yon dat la ki di le 28 bagay yo kapab mare. Y ap pran tan toujou. Si se le 28 y ap pran anpil tan toujou. Men ekoute, pou moun ki ap viv nan depatman Latibonit, se sur ke ebyen fòk ou pran anpil prekosyon paske gen enfòmasyon ki vin jwenn nou e jan w tande enfòmasyon sa veyikile a, ebyen fòs lòd yo kapab pase a laksyon, FRG kapab jwenn lòd pou kapab trake bandi. Men ekoute, mwen toujou di nou sa, sa k ap pase la nan peyi Dayiti, tande byen sa m pral di nou an, si eleksyon ap fèt an desanm 2026 pou travèse 2027, eleksyon an p ap fèt nan klima sa. E rapid vit, ou kapab jwenn yon klima kote ke Moun kapab menm pase devan Kanaran, pa gen pèsòn bandi ki poze w kesyon. Pa gen pèsòn bandi dayè, ou p ap wè yo. Èske nou konprann? Paske, si trinite malefik la ki gen nan tèt li, peyi sa ki mete pye sou kou nou depi dèzane, di ke fòk eleksyon òganize, Li sèlman di ke gang yo antre nan koki yo, ebyen w ap wè pa gon grenn gang ki pral bay pwoblèm nan sa ki gen a wè ak òganizasyon eleksyon. Donk, klima a li pral pwopis ak òganizasyon eleksyon. Epi aprè, nou pral retwouve nou nan menm lòbèy la. Se sa a wi. Kounye a la a, ou ka sezi wè peyi sa a, li fonksyonèl nan moman eleksyon pral rive. Epi leta la li menm li parèt la, li di bon, li ratibwaze anpil zòn. Donk li prèske fini ak fenomèn ensekirite a. Poutan, pa gon grenn bandi ki pèdi lavi yo, pa genyen zam ki sezi. Donk, imedyatman fen 2026 pral rive, epi nou ta wè ke nèg yo sou wout òganize eleksyon, menm lè yo ta di nou ke yo touye pi fò bandi nan peyi a, men omwen, na kale je nou na di, kote zam yo? Èske nou kapte? Na va di tèt nou sa. Kounye a, lè nèg yo fè yon klima pwopis pou òganizasyon eleksyon, epi lè eleksyon fin pase, aprè 5 an, bon, anyen ankò. Kounye a la, pa bliye. Ayiti se yon peyi k ap pase mizè, e moun ki fè l ap pase mizè se pwòp Ayisyen. Yo konvèti anpil Ayisyen an blan. Pa egzanp, lè w pran yon premye minis, ou ka sezi wè li plis blan ke moun ki ameriken an. Li plis ameriken ke ameriken, li plis kanadyen ke kanadyen. Paske li gon djòb li vin fè, l ap travay pou moun sa yo, e kèlkeswa jan sa ye, l ap akonpli misyon an. Se de faktè ki oblije di nou ke nou p ap kapab sòti kote nou ye a. Paske ban m di nou yon bagay, si nou se yon peyi ki souvren, nou te genyen de moun la ki t ap panse pou pèp, nou te genyen de moun la ke trinite malefik lan pa mete la pou fè chen kou chan, ebyen nou te kapab sòti kote nou ye a, men bagay yo anpil nan men nou. Mwen toujou di sa, kèlkeswa inisyativ nou pran la, l ap vwe a lechèk. Poukisa? Paske tout plan yo deja trase pou kapab kenbe nou nan sa nou ye a. Kounye a, men kòman pou nou sove. Sove nou se bandi yo ki pou di, ekoute, m p ap travay pou trinite malefik la ankò, yo mèt touye m, yo mèt rache m, men kounye a la, m ap fè onè peyi m. Sa se youn. Dirijan yo, fòk yo di tèt yo tou, ekoute, mwen rann trinite malefik la twòp sèvis kounye a, ban m fè l pou Ayiti. Apre sa y ap touye w, pa gen pwoblèm. Epi, pèp ayisyen an menm di ke kòm moun sa yo, yo pran chimen sa, ebyen n ap antann nou ansanm avèk yo. Men kounye a la a, nou vin genyen de dirijan ki tèlman adonkè, lè y ap gade sitiyasyon an, yo ri menm jan avèk chèf yo ki se blan paske se misyon blan yo vin akonpli. E si nou ta renmen wè kisa blan an vle pou peyi nou, leve yon bon maten epi Leta antann li ak tout bandi, Leta antann li ak pèp ayisyen, bandi yo antann yo ak pèp ayisyen, e menm nèg ki oligak yo ta di bon nou bay peyi sa yon chans pou n kite l mache, epi w t ap wè kisa nèg sa yo gen anba ponyèt yo, nèg ki nan trinite malefik yo, Etazini, Kanada e Lafrans. Antouka. Genyen yon pòs la de Nancy Rock. Pòs la.